Gran Ravin, si yo mache pran yo. Kanaran, si yo atake w, di m kisa w ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Gran Ravin, si yo atake w, di m kisa w ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. Moun Tibwa, si yo atake n, di m kisa n ap fè. Alaso, n ap mache pran yo. M ap mache, n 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 ap. Mesye, kòman nou ye? Anfòm. Jodi a nou nan yon sitiyasyon kote ke nou menm antanke Ayisyen, antanke patriyòt, antanke moun ki renmen peyi sa, nou rive nan yon pozisyon kote ke nou oblije mete pye nou atè pou nou libere peyi sa pou yon dezyèm fwa. Jodi a, nan kondisyon mizè, grangou, nan kras k ap viv nan katye popilè yo, devan yon Leta ki iresponsab, devan moun k ap fè tchoul enperyalis ki mennen fòs etranje vini nan peyi an pou kontinye vòlè resous nou, pou kontinye asasinen pitit Desalin. Lè m di pitit Desalin, m ap pale de bon pitit Desalin. Pa pitit Desalin politisyen, pa pitit Desalin vòlè k ap defann pòs nan Leta. Jodi a, nou devan listwa. Menm jan yo te konn rele Desalin chèf gang, menm jan yo te konn di Desalin chèf bandi, jodi a y ap rele nou chèf gang, y ap rele nou chèf bandi. Men se nou menm ki la pou nou libere peyi sa. Jodi a, lemonn antye ap gade nou e nou gen pou responsablite pou nou ekri listwa. Pa janm bliye sa. Depi w echwe, istwa p ap sonje w. Men depi nou reyisi, istwa ap gen pou l rekonèt nou kòm yon pakèt jenn gason ki te pran zam pou nou te libere peyi sa. Batay n ap fè a e pa yon batay pou tèt nou. Nou nan lagè, nenpòt nan nou ka mouri. Paske se goumen l ye. Men mwen vle lè n ap mouri, m vle nou mouri nan goumen. M pa vle nou mouri an lach. M vle nou mouri an bon sòlda. E menm jan zansèt nou te di l lan, nenpòt moun ki oze pile katye kote n ap viv lan, nenpòt moun ki oze vin atake nou nan katye kote n ap viv lan, n ap kraze katye a avè l ansann, e menm lè n fin kraze katye a ansann, n ap kontinye goumen avèk moun sa yo. Nou pa bezwen konn ni blan, nou pa bezwen konn ni nwa. Depi w pa Ayisyen, ou sou sòl la, nou konsidere w tankou yon anvayisè. Yon anvayisè, l pa janm gen byen pou l pot pou nou. Sonje yo fè nou sa deja. Yo vin a minista, yo ba nou kolera. Yo vin a minista, yo vin vyole jenn ti gason, yo vin vyole jenn fanm. Jodi a nou devan listwa. Sonje zam sa ki nan men nou an, se zam senbòl libète pou nou libere peyi an. N ap pete l atè tankou yon ekip lach. N ap kouri oubyen n ap kenbe zam nou, n ap kanpe goumen. N ap kanpe goumen jiska dènye gout san nou. N ap kanpe goumen pou nou libere peyi sa. Nou gen pou nou respekte tout moun. Nou pa gen pou nou pè pèsonn moun. Nou toujou ouvè pou nou pale a tout moun. Men nou pa gen janm pou nou bese tèt devan pèsonn moun. Ki.